mesye. Koze, bay, koze. Pandan m ap di sa ki pa, m gon misyon pou ou, papa. Oh, ki misyon li la menm? Ah, m gon kay la, m bezwen gon kontwòl li, m gon misyon pou ou, papa. M gen je sou kay sa lontan. Ah, depi se misyon li tou, sa w di m dakò, wi. Dakò, m konn prensip yo deja, wi. Si, m konn tout prensip yo. Ok. Kontwòl kay sa, pa gen ratman non. Menm menm. Ou ka ban madanm mwen, m anvi chofe pa wè mwen. Ou pa vle chofe, ou ba non mwen, ou pa vle. Bò kote m nan, ou anvi chofe, bò kote m nan ap frap. Non, ou pa bezwen. Pa bezwen fè kòmandan. Non, papa, bagay sa m pa ka pran. Bò kote m nan la. Non, tèlman, jodi a m p ap antre vid. Se konsa m jwenn m ap pran, m al fini m. Pa jwenn poul, pay. Pa jwenn poul, m ap pran pay. Enben ok, lari an sou kont ou. Sèlman pa antre vid. Machann dlo, moun fou, tout bagay. Pa di anyen, m di w pa antre vid sèlman. Kòmandan pale. Mèt ale. Kòmandan pale. Kòmandan, m tande w pale de kay, ki kay li ye? Li gen de moun k ap viv ladan l. On fi, on gason. Oh! Sa gen la? On fi, on gason? Wi, on fi, on gason k ap viv ladan l. Lè w fin kite kafou an, w ap wè kay la, w ap tou wè l. Apre w fin kite kafou an, gen tou yon ti koridò a, e kay la w jwenn. Oh! E kay mennaj mwen, kòmandan? Kòman kay mennaj ou? M di w apre w fin kite kafou an, ap desann nan Wi, kay sa, kay mennaj mwen. M bezwen kontwòl kay la. Èvèjè. Epi w pa, swa m jwenn kontwòl kay la, swa m jwenn kontwòl ou. Kay mwen. Kòmandan, se pa kay mennaj mwen. Swa m jwenn kontwòl kay la, swa m jwenn kontwòl ou. Sa k pase menm, kòmandan ban w misyon menm? Kòmandan ba la misye, misye, oh, oh. Kote nou de a sou kont, e misye pa ban m kontwòl kay la, ban m kontwòl li. M ap tou fè tèt misye. Egasye nou ye. Kòmandan voye misye ale. Kòmandan poko di m ale non. Epi tou, nèg yo pale de. Egasye ban m kontwòl kay la, m ap tann ou. Kòmandan yo poko di m ale, m ale. Non, jere sa. Wi, wi. Jere sa. Yala. Bon. Yo, ba non menm tou bon. Oh. Mennen, mennen. Zanmi, oh, genlè pa konprann. Freo, frè, ban m kenbe toujou, ban m kenbe toujou. Bon, ete mo, ete mo, frè, ete mo. Te gen telefòn. Ah, m pa ka di kòmandan sa non, man. Pa gen telefòn non, man. Nou ale non, pa gad dèyè non, nou ale. Pa gad dèyè non. Yon ti pale, wè. Wi, nan dezyèm kou. Non, non, manje anpil. Kaka. Popilasyon mele. Oh, oh. Ou konn di te pa kite pòt la konsa? Non. Depi ou wè depi ou wè ke ou pouse pòt la, l ap fèmen. Ebyen, epi e mwen menm. Mande ann al gade se pa kèk moun ki t antre anndan. Kèk moun ki antre anndan. Manman, ou te gen randevou ak mwen, ann ale. Ou gon jan w ap pale avè m. Mwen bat mwen. Ebyen, yo moun ki gason yo pou. Men kouz, telefòn mwen m pa wè l. Telefòn mwen te sou tab wi. Men limyè a pa t la non. Men tiwa ouvè. Ki sa? Bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo. Dlo m ye, dlo m ye, dlo m ye, dlo. Mwen tout bagay la degaye, mwen m pa ka konprann bagay sa non mwen. Bwè pwoblèm non. Bwè dlo, bwè dlo, dlo m ye, dlo m ye, dlo m ye. Bwè dlo, bwè dlo. Dlo m ye, dlo m ye, dlo m ye, dlo m ye, dlo m ye. Gen dlo sou glas. Ou pa pran. Sa? Fouye tèt ou. Sa pa konprann. Fouye tèt ou, met bagay sa atè. Pa pran, pa pran. Pa mete. Bon, ban nou. Se sa. Sa ye. Mwen te m se frekan. Talè ou pral di m mete do mete atè tou. Kouman w fouye tèt mwen an menm? Fouye tèt ou. Ou pa konprann? Sa pa vre. Men koute timoun sa, timoun nan. Men nou pa konn anndan byen. Hey! Jerry! Kisa, kisa? Oh! Se pa Kiba? Sa k pase la Kiba? Sa k nan men w la? Gade yon kaka mesye! Misye vin nan kay la vin talè. Paske mennaj ou li ki fè w fè m sa oubyen? Yo, ban m di w men. Sa w pral di m? Gade madanm ou, madanm ou epi ki longè zam sa nan men w vin fout mwen nan kay la. M pa wè telefòn, m bay m wè tiwa ouvè, sa mande gade. Cheri, ban m di w, Sa k pase la? Èske Kiba e pa, m pa konnen, m pa konnen. Sa k pase? Ou vin wè, ou vin wè madanm nan. Men ki bon polisye ki pa san zam sa ap fè nan men w? M pa vin a zam. Kijan w pa vin a zam? Talè ou vin kite kay la konsa, ou menm ki vin fouye anndan konsa. Ou wè dlo m ap vann. Pou sa, sa w bwè dlo, ou mèt bwè dlo a. Ou mèt bwè. M pa janm konn sa w vòlè non, m tann afè m. Non, talè ki pa m gon kòb m pa wè la, èske ou menm ki retire l? Telefòn mwen m pa wè, m santi m kite telefòn mwen la, tout bagay ke byen Bon, m di, bon, m di, ah, ok, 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 talè, talè, talè. Ebyen sa w ap fè la avèk zam nan men w? Kòman l pa fò w a? Ou alèz ak kouzen w, pa vre? Si w te bezwen yon bagay, ou dwa jis di m ba ou l. Ou di m si te ka mande m prete, men kijan fè ki pa pou rantre lakay madanm? Ban m di w men, e machann dlo m ye. Ki sa w di m fouye m nan? Wè m di goud sou men, 5 goud. Ban m di w bagay, frè. Fè bak, fè bak. Ok, m ap fè bak. M pa konnen konn fè bagay sa yo, men. Depi kilè w te chèf? Lavi w an danje, Gérald. E lakay mwen pou w vin rete. Tale, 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 e. Si, Sa k pase w menm? Pale, pale, pale. Lavi l an danje, se bay pou la di. Yo, men, sa w di m la? Bondye pou li menm, men pa gen sòti, men. Bondye pou li menm, pito e yo te yon lòt moun kounya la, si se yon lòt bagay ki te Kite l pale, kite l pale. Ok, Kipa, w ap tande w, m ap tande w. Depoze zam nan toujou, Kipa. Non, bagay nou pa konn atè. Bagay ou pa konn atè, w ap mete. Oh, kouzin, pe, pe. Pa manyen, pa manyen. E sa k fè depi deyò w t ap di konsa ou pa konn kòman pòt la fèt, se lè yo menm ki te fè l antre anndan. Sa k nan men w, Nònè? Sa w ap di m la? Pale, kite m pale, chèf. Kite m pale, non. Fò pale. Kouzin, bon jan. Yo, pa vin di m ankenn bagay la. Ok, ok. Pale avè m. Se nan fò m tande. Lakay mwen menm pou vin voye m. M pa byen renmen chita. Bon, m di w, men an reyalite Kipa, si yo ta ba w yon misyon konsa, tande sa m ap di w la, non, men m gentan konprann. Sa k nan men w nan menm, ou pa itil nou anyen. Sa k fè l pa itil mwen anyen? Avè l manje wi. Wè menm, se dlo m ap vann, wè, se dlo m ap vann. Menm jan m ap vann dlo pou m fè ti kòb mwen, m ap fè sa pou fè, pou m rantre kòb pa w lan. Kòb sa w ap rantre ladan an menm, se vre, w ap jwi l. Men, plezi a se pou yon moman. M ap poze w kesyon. Lavi w avèk plezi, se sa ki pi enpòtan pou ou? Sa w te pèdi la? Menm lè yo ta ba w misyon konsa, ki pa bon. Omwen, ou te gen dwa rele m pale avè m a de, ou di, a, men m te nan tèl bagay, tèl bagay, yo ban m yon misyon. Omwen, m te gen dwa fè w kite zòn nan. Menm sa k pa fè l ap tire m. E lakay mwen menm pou l te voye w? Kouzin, ban m di w, ou pa konn bagay sa yo. Depi w tande pale de gang, chèf gang pa konn nan jwèt. Di w ke l ba w yon misyon. Se swa w te la oubyen w pa t la. Depi w te gentan la, l ba w yon misyon, ou dwe akonpli l. Depi w pa akonpli l, l ap fè tèt ou vre, an reyalite, bon, ti nèg la pa konn. Antouka, tout sa yo, François ap pale ban mwen. Èske w ka di m menm konbyen fwa kòb la vin nan men w, w anvi pran plezi, pati men w pa kapab? Di w ke w te gentan kouzen m deja. Ou te gentan renmen ansanm avèk mwen, e si m pa manti, nou te gentan menm fiyanse. Konbyen fwa kòb la nan men w sèt? W anvi pran plezi w. W anvi al bon kote, men akoz ou ilegal, ou pa ka soti. Konbyen fwa tounen? Ou konn nan baz lan ke w ap sote. M pa gen pwoblèm, w ap jis remèt mwen tout sa ou te gentan pran yo. Youn nan bagay m ap di w men. Dyab mwen avè m, dyab mwen avè m men. Dyab lan fasil, dyab lan rapid, men Bondye pi bon. Sa ka rive, ou nan pozisyon kote ke peyi a pa itil anyen, men ou menm kisa w itil peyi a? Kisa w fè pou nou site de byen? E m ap di w yon bagay tou frè m. E m espere ke sa m ap di w lan, lèt la va itil ou pou tout rès vi w. Mwen menm se dlo m ap vann. Se pa mwen ki ta renmen vann dlo a. Men se sikonstans peyi a ki fè m vann dlo a. Men sa m di w lan? Enben oke kouzen. Jis. O, sa e telefòn ou an kouzen? Men kot telefòn pa m nan kouzen? L ap nan men w? Lè fini ba yo gaye nan kay la vin ranje yo wi, m pap vin ranje. Kouzin, pale byen. Ey, pa pale avè m menm. Men menm vòlè parèy ou, wè jan w ap sanble. Bon m di w bagay. Bon bagay ou dwe konnen. Lè fini, misye gen sal bèl wi, li gen sal bèl. Sitiyasyon lavi an ka koz, sitiyasyon lavi an ka koz yon moun fè nenpòt bagay. Imajine w byen, si mwen menm mwen pa t gen paran ki te leve m, èske w konn kote m te ka ye jodi a la? Li pa t gen paran tou li menm, e loray ki te kale l. Li gen dwa te gen paran, men paran gen dwa pa t pran sa an chaj. Misye ti sal bèl, li ye, kòman sa konn kot tout bagay yo ye. Kouzen, bon m di w kouzen, m pa konn si se nan kòlèt w ap lage sa kouzen oubyen si w ap fè avè l. E baskile mesye a deyò tande, baskile l deyò. Kòman sa baskile l deyò? Lè fini ou menm bliye si m te mennaj ou tande. Si m te konn yon vòlè, wè se pa pou yon sèl bagay m rache. Ou gentan konnen si pa yon moun ki fasil a konvenk, ou mèt jis redi yo. Non, m p ap manyen kouzen. W ap jis al jete l. Ou wè sa m di w la? W ap jis al jete l. Jan m di w la. Enben oke. Pa mwen. Yo di bliye si w te gen kòm mennaj w ap vin manyen m konnen. Kouzin. Sa w gen la menm? Yo leve leve tèt ou. Oh shit kòmandan, gen bagay wi. Gen bagay afeksyon gen. Depi yo nan baz la, on ti tòtòt, ti bagay, wè sa m di w la. Renmen sa. Wi kòmandan, ti bagay w annik, wè sa m di w la, pase pou yo rete. Pa gen anyen k ap fèt. E kòmandan? Ti bekàn sa tou nèf wi, fò m devlope l wi kòmandan. E m depi yo la pou m devlope, met tout vitès. Ou anfòm wi kòmandan. Ay, ti bagay la pa ka nan baz men l pa anfòm non. Kanpe tèt ou non. Yo, sa k pase? Ah, on bagay. Kòmandan, men misye antre. Kot lari a ye? Lè misye antre la, l antre tou sonm. Yo mande l sa k pase. Kòmandan t ap tann repons ou menm, di sa w ap di an epi tou. Gen lòt bagay. Gen yon bagay, gen lòt bagay ki pou jere. N ap jere l, sa vle di, lè di n pa jwenn pou n pran kay. Ba misye pase. Bon, pwoblèm kòmandan, men gen jan l ye. Se afeksyon kanmenm. Misye pote yon bagay serye la. M gen youn m rate, m gen youn m rate. M pa jwenn anyen sou li, lè m gade mwen, se moral l ap fè m kòmandan. Sa moral sa? Sa di tout moral pou fè nèg la an grenn ba yo kole nan tèt li se moral li ye. Kòmandan, gon fason yon nèg pale. Kòmandan men lòt nèg la. Di nou sa w ap di nou an non. Mesye, m pa kont misye non, paske se sa k sot rive m la, jan m di nou nèg la sot fè moral mwen an. Misye fè m konprann yon bagay. Vrèman zam nan nan yon sans li bon paske pafwa m pa gen anyen nan men m. Nou konprann sa m di nou an? Li met bagay nan men m. Men li met vi manje tou. Gen kote m anvi ale m pa ka ale. Se konsa tou, pafwa kòb la konn nan men m, m pa ka pran plezi tou. M pa ka rete la m ap pran plezi sèlman. Misye gen rezon wi. Menm se machann dlo li ye, li reflechi, paske li ka fè menm jan avè m. Sa bann ki pou la menm? E demwazèl sa mesye, li te ka ti sè w, li te ka ti kouzin ou. Kisa? On moun fin nan baz, sa vle di. Yon bèl ti bagay konsa, ou genlè pa wè men. M pa konseye l non mesye. Menm ti koulè l gen avè w chèf la. Manman mouri, li pa t gentan fè pitit fi non zanmi. Menm si sa ou te ka kouzin ou. Depi lè m fèt la m konn tonton. Ki pa? M pa pa M pa kont opinyon nou. Jis di m sa n ap fè. Mwen menm, m gen rezon m bay Dakò. M lave men mwen menm kòm Pilat. Mwen kòmandan si nèg yo pa la, m pa ka rete non men. M pa kenbe nou youn la. Mwen kòmandan mwen, m oblije pale wi. Ann sispann viv nan lagè. Ann retabli lanmou, espri de tolerans. Ann sispann fè mal ak pwòch nou. Li se moun menm jan avè w. Aprann tolere lè l fè w bagay ki mal, paske pa gen moun ki pafè. M espere w apresye travay la, pataje videyo sa pou l ka rive pi lwen toujou. Li pran vole, epi misye vin desann la, bip, bip. Kenbe, e ou kote kapab? Ou vin annik pran sou mi an la, epi annik vole. Demwazèl leve tèt ou. Ba nou. Ah, non, demwazèl, monchè, non, bèl demwazèl. Yo, Lady. E Lady. Leve tèt ou. Oh, men se pa demwazèl la. Oh, Lady. Ou m di w rale pòt la, depi w rale l, l ap fèmen. Talè, pa ansanm nou te sòti pou nou te pati, nou te konsa. Bon, m ap sonje w te fèmen l vre. Koupe, koupe, koupe. Oh. M pa renmen l monchè. Oh, ki kout oh sa? M pa moun kout oh koupe moun. Depi lè w te di nan pòt la ouvè, w ap vin vòzò la kòm se di ki pòt la ouvè. Ah. M gentan pale avè l, m gentan pale. Se ka vle vòt li.